jodi a se yon bèl jounen epi m kapab jwenn opòtinite an. Èske sa p ap twò deranje w pou m te kapab fè w kado yon ti kalamite ki p ap twò deranje w? Non, m pa enterese. E sa k fè ke ou pa enterese? Yon bèl bebe te an kote w, m pa wè ke ou t ap janm refize m. Gade w ap gade m cheri, w ap wè. So, m kapab di ke m se pitit de milyonè. Donk, papa m pase yon lè konsa Ayiti, m panse ke avè m, w ap pi bèl cheri. Nou menm gason, kòman n fè ye konsa? Kòman sa? Depi n bezwen yon plimen nan men yon moun, nou ba l tout dyalòg ki egziste, pa vre? Ban m di w, poukisa se sa ou chwazi met nan tèt ou? Se sa. Pa vre. M panse ke si toutfwa ke ou chwazi ban m chans lan, w ap fini pa dekouvri tout sa. Si se sa w bezwen, m ap ba ou l. Donk, se pa pou sa m rele w. M panse ke si w pataje kowòdone w ansanm avè m, sa ap fè m plezi. M panse ou kapab. Non. Poukisa non? Patnè m, patnè m! Sa k gen menm papa? Sa k gen la papa? Poze menn, sa se mennaj ou menn? Bon ti bagay papa. Yeah, konnen. Yo, tande non baz, monchè menn, se kot manman m ta pral la patnè m. Yeah, ou ka pale menn, m panse ke. Monchè m pa konnen menn, manman w te pati an? Yo, li pati lontan baz. Epi m te bliye pou m te di w sa, men ou konnen nou pa wè souvan. E pwoblèm nan sa wi baz. Monchè tande non afè m. Sa vle di ke men se papa m ki te ba l yon bon m yon komisyon pou m te ba li, ou konprann? But kòm m tou wè w la men. Ki p ap deranjan. M panse ke m ap rive pi ba a men so. Si toutfwa m ta wè ansanm avèk yo, m ap di yo sa. Si toutfwa m pa ta wè yo tou, m ap pot nouvèl lan ba ou baz. Ben. Ok? Pa gen pwoblèm men. Ok. Yeah. Demwazèl? E wè sa m t ap di w la. Kidonk, ou pa t kwè nan sa m t ap di w, pa vre? Ou ka ban m kowòdone an kounye a. Wi, m ap ba ou. Yo, tande non baz, m fon lòt ide menn. Yeah, kisa li ye? Men sa pou di manman mwen menn. Di manman w konsa ke papa m di, sonje lè l ap sot Lagonav, pou vin ansanm avèk 2 sak chabon pou li, lè l vin isit l ap ba l kòb la baz. Ok frè m? Kisa? E pa vre non cheri. Manman w se Lagonav l ap viv epi l ap ban m tout manti sa yo? E pa vre. Pa oswa.